ide avan yè, mesye. E sa m ap fè kounye a la? Pandan telefòn nan nan men m lan, mesye. Ban m eseye sone patnè m ak Sendomeng an, m wè si m jwenn li, men. Men wi, e sa pou m fè, wi. Ban m eseye sone l. Mesye, bèl ide wi, fò m lage m Sendomeng lan kanmenm wi, jan sa ye wi. Ok, n ap sone wi, men, n ap sone. Ah, misye poko pran non, misye genlè lwen. Wi, alo frè m. Sa gen patnè m? Monchè, e, ban m yon ide non de sa n t ap pale a, men. Ou konnen m te di w m anvi rive dèyè a, men. Ban m yon ide non patnè m, men. E, tcheke yon moun mwen, ou konprann, tcheke yon moun mwen, yon moun ki ka mennen m Sendomeng, men, pou m te ka vin jwenn ou an, frè m. Ah, ebyen ok. W ap jwenn moun nan? Ah men, pa gen pwoblèm, si w ap jwenn moun nan, fè m konnen, baz, fè m konnen, paske ou konnen m gen yon lòt patnè m ankò m pral avè l, men. Paske talè misye pral vin kote m la. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap jwenn li. Ebyen, m konte sou ou zanmi m, m konte sou ou. Anben ok, m ap ret an kontak avè w e pou w ka voye nimewo moun nan mwen, mwen menm pou m ka rele l, ou konprann? Ebyen ok, ok zanmi m. M pa kite anyen lakay la menm. Se sa m pa gen, m pa kite anyen lakay la menm. Bon, m pa gen yon goud m kite m pa menm. Men, sa ou fè n ap ale menm. Men, sa fè, pa prese. Sa gen, ou pa valiz ou menm? M ap pran valiz ou. Mizè malere, mizè malere la. Ebyen, sa w fè menm? Ap fè fini. Ap fè fini. Amen. Love. Apre se vin jwenn ou talè. Dakò. Ya, pase mizè lòt bò a, yo pa vin veye yo. Sa fè m mal anpil paske Ayisyen parèy mwen m ye, byen ke m pa t gentan konn fè konesans plis, yo ka menm fanmi m paske Ayisyen yo ye menm. Fò m fè yon jan kanmenm pou nèg sa yo. Kanmenm, kanmenm, kanmenm fò m fè yon jan. Kòman nou ye mesye? Kòman nou ye? N ap frape? Sa l ye? Oh, kòman sa? M pa ka pran yo vin mete yo isi a. M pa konn kisa m fè pou yo men m ap panse mwen bon kisa m ka fè pou nèg yo menm paske mizè mizè nèg yo frape m sa ayisyen parèy mwen yo ye. Jan m wè nèg yo ap travay lòt bò sa menm mèt patwon pa vin kote yo menm fòk fason pou nèg sa yo kanmenm menm. Kiyès sa? Kiyès? Kiyès moun? E mwen zanmi w lan. Kiyès ye? Joben? Wi. Oh, rantre non monchè, ou ret deyò monchè, ou vin lakay ou menn ou ret deyò menn. Ah monchè. Oh, Diego. Baz. Sa k pase menm? A ba nou patnè m, sa k pase ti gason? A ba nou la menn. Eh, kòman w regle bagay yo menn? Kounye a m sot ap pale a patnè m nan la wi menn, ou manke jwenn m ap pale a misye la wi menn. Sa misye di w, sa misye di w? Nou prale menn, nou gon bon rezilta. Nou prale paske kòb la, m jwenn kòb la. Ah men si w jwenn kòb la monchè, misye ap rele m la ankò, l ap rele m paske m pale avè l, li di m li pral rele yon nèg pou l ban m nimewo nèg la mwen pou m ka rele nèg la pou l ka vini avè m menn. Oh! Nou kite Ayiti wi menn. Jèm sòti kite Ayiti menn. Kote fè w jwenn kòb la menn? Paske m te gentan an dout, m konnen w pa t ap jwenn kòb la menn. Ret la, ret la. Yo di Sendomeng gen anpil manje. M pral gwo, m pral gwo nèt. Nou pral travay tou menn. Mizè fini avèk nou Ayiti menn. Ah, pa gen travay Ayiti, pa gen anyen menn. Bon gade. M kite w kanpe menn, chita non. Non, talè, talè. An Ayiti, grangou nan bouda nou, kidnapè nan bouda nou, pa gen travay pou jèn gason. Bon sa n ap fè la? Nou reziye nou. Èske nou prale tout bon? Nou prale monchè. Bon nèg la rele m, m sot pale avè l la monchè, m pale avè l nòmal, li ban m yon bon rezilta menn. Gen travay pa vre? Gen travay, misye di m gen travay, li manje alèz, bagay sa. Se kòb la nou jwenn kòb la nou prale. Anben kòb la la monchè nou prale zanmi m. Anben, anben, anben m ap tounen kote w ankò pou w ka ban m plis. Anben pa gen pwoblèm non. Paske gade, ti pwèl grangou k ap fè la. Ah monchè poko pale pawòl sa, lè n rive deyò a n a konn sa n ap fè. M ap gwo nèg wi. N a konn sa n ap fè papa, lè n rive deyò a. Pase lè n rive n ap konn sa n ap fè. Anben ok, pa gen pwoblèm. Anben ok, m te kontan wè w wi menn. W a tounen kote m menn. Pou m wè sa ki rezilta definitif la. Pa gen pwoblèm. Anfòm wi la? Ya. Ok. Cheri a di m non, sèn nan potko bon n ap prepare a? Li pare wi cheri. Ah, vin yon ti bagay mwen non, nou grangou anpil la wi cheri. Ok, mon amour. Men m ap tann ou, rete cheri. Ok. Dakò chouchou. Oh, kòman tèt ou fè konsa bebe? M te jis santi m pa byen. Bon, ou santi w pa byen, m la ansanm avè w ou pa rele m cheri. M te oblije koule tèt la cheri, m te santi m vrèman pa byen. Di m non. Yon nèg ki pa gen madanm menm. Gad bèl ti manje madanm mwen ap prepare ban mwen mesi. E dlo cheri? A men vin ak dlo non cheri. Pou si m pa bwè koka w, ban mwen, ban mwen silvouplè bebe. Ah cheri se sak fèm di w m fatige a wi, ou wè ou wè kòman bèl yo ye. M konn sa bebe, m konn sa. Men m toujou fatige a cheri, m ap panse a sèvant la tou wi cheri. M fatige paske lè m ap fè bèy sa yo, kò m fè m mal anpil. Gade moun ap pale konsa wi. Kèt. Kiyès sa ki deranje m kounya la? M pa wè non. Anpi nan lè n ap sèvi ankò lè sa pou moun ap pale cheri tèt chaje. Wi. Bonswa. Bonswa. Silvouplè Miguelito pa la? Humm Miguelito. Talè. Cheri gen yon moun k ap mande w deyò a wi. Yo pa di w kiyès yo ye? Non. Ah, depi ti men nèg pa m ye cheri. Ant nèg pa m yo mèt konn antre, pa gen pwoblèm pou sa. Antre non. Oh! Sa k ap fèt la ba? Oh! Atann nèg pa m mesye. Non men, apa m pa gen kontwòl ou menm nan peyi a papa. Ah, ou konnen nèg anba pay men. Oh men, ou pa dwe lage yon nèg ba w konsa men, nan dènye etap konsa men. Ou konnen monchè, nèg ap pase mizè nan Sendomeng. M ap redi mande pou ou, mande pou ou, men chita non patnè m. M ap redi mande pou ou, mande pou ou men, m pa ka gen kontwòl ou menm. Pwoblèm wi, pwoblèm ki fè w pa ka wè m nan. Aprè sa, sa nèg yo gen papa? Monchè, doulè ka m genlè byen rive la papa, apa m menm w ap manje la menm. Ou byen rive vrèman vre men, madanm mwen fèk prepare yon ti sèn mwen la, bagay sa yo. Li bon, pataje avè nou men. Li bon. Enpòtan patnè pa m. Mwen cheri al pran veso nou pou ka. Non, ou ka manje l ansanm avè l. Manje ansanm avè l, pa gen pwoblèm non, pran lòt fouchèt bagay sa yo, fò w manje avè nou tou. M pa bezwen patisipe cheri paske m gentan gen deja. Ou mèt patisipe ansanm avè l. Si l pa t parèt, nou t ap manje a nou de men kòm m te deja a nou de a, ou mèt pataje ansanm avè l. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. M fè yon ti kouche anndan, pase tann sa fatig nan kò m. M pa kapab menm non Jezi. M fouti repoze m. Alon lavi. Chè, m pa t vle di sa devan madanm ou, men pa t gen bagay pou nou 3 la non. Pou jan m santi m grangou la. Monchè, m konnen w se yon nèg ki pran anpil depi lontan patnè pa m. M konn sa deja. Jan w konnen Ayiti bagay yo rèd. E pa ti pwoblèm ki gen Ayiti, e pa ti grangou non. Men konbyen tan w gen Ayiti la menm? Kilè w te Ayiti menm? Non, lè w al Ayiti menm di w pa t di m sa patnè pa m. Ah monchè, m te Ayiti, e pa ti grangou monchè. Lè m di w m pran mizè, ou ka wè tout zo kòt mwen mèg. Ah men pwofite manje non patnè m. Si w te Ayiti menm ou grangou menm bagay sa yo menm. Ou dwe manje patnè pa m. Men, si m pa t vin la monchè, n ap nan pi gwo pwoblèm. E vre patnè pa m. Apre sa madanm, fanmi yo kòman yo ye menm patnè pa m? Ah, anfòm, anfòm. Men, bagay sa yo, bagay sa yo vin gwo anpil wi. Lè m te isi a yo pa t gwo konsa non. Non, ou konnen tout bagay chanje menn nan mond lan, ou pa konprann menn. Ok. Ou te isi a tou menn, se ti kola ou te konn bwè menn, e pa bagay sa ou te konn bwè tou. M pase mizè anpil nan wout menn. Kola ou te gen menn bagay sa. Kè m bouche, m ap fè a kè m bouche, m p ap ka manje anpil non. Ou p ap manje anpil? Bon manje monchè patnè m. Non monchè kè m bouche. Ou konnen m fè. Monchè, ou konnen m pase anpil mizè anba raje men. M p ap ka manje anpil, bout mwen jan kòde. Wi men, ou a retounen isit ankò la menn. Isit gen yon pakèt pwoblèm la wi menn. Prezidan sa tèlman ap bay isit pwoblèm patnè pa m kounye a nan peyi sa menn. Tèt chaje menn. Gade yon pwoblèm. Yon nèg ki pa gen papye menn, ou antre nan peyi sa kounye a, mizè w vin pase menn. Tèt chaje. Imigrasyon nan bouda w. Lapolis nan bouda w, tout nèg nan bouda w nèt nan moman sa kounye a patnè pa m. Monchè, jan ye n ap pran pase lakay nou pi pa bon. Ebyen, m gen dlo la patnè, m gen kola, ou menm ki konn sa w ap pran, m pa konnen, w a wè. Yon ti dlo, m pa renmen, m pa fin renmen bagay sa, yon ti dlo m ap pran. Mwen pa tèlman renmen dlo la. Pandan m fin manje yon ti kola konsa m oblije degaje m patnè. M jis renmen bagay sa. Lòt semèn nan m panse m ap ka fè sa yo. W ap ka fè sa, ou konnen men nou pase anpil mizè nan bagay sa yo. Wi. Sa w ap fè la, vin non pou nou. Èske w fin prepare w? Lontan sa, papi. Zanmi ale wi. Anben sòti m ka wè w non, sòti m ka wè w non bebe. Ok. Kèt mesye, gad jan madanm mwen fre mesye. Ah, ou sezi. Ah, ou twò bèl cheri a, m pap ka sòti nan eta m ye la a non. Ah, ou sezi. On nèg bon madanm konsa nan men mesye, malè, bagay malè. Ebyen cheri, fò w tann mwen pou m al chanje m cheri, pou m al chanje m, dakò? Fè yon ti tann mwen, m pa ka sòti. Fè vit papi, fè vit sòti a sou kè m. Jan w fre la, èske w panse mwen ou ka sòti nan eta la? Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Fè vit papi. Kounye a bebe, mennen. Ah. Sa w wè kounye a? Ou cheri. Se pa menm bagay sa w wè. Papi, kote nou prale la? M pral mennen w byen pase jodi a cheri, w pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Pa gen pwoblèm, papi. Pa gen pwoblèm, cheri. Ou renmen madanm ou wi. Ah, ou konn sa, ou konn yon bagay konsa l ye cheri. Dakò, papi. Pa gen pwoblèm. M pral mennen madanm mwen byen pase jodi a. Li plenyen twòp nan kay la. Poutèt sèvant m pral mennen l byen pase nan kay la jodi a. Ou konnen sa. Pa rate ti krèm nan pou mwen menm. Ah, ou konn yon bagay konsa, bebe.